Yo, ou konn sa k pase, men? M pa janm gen kontwòl avèk Leti a depi lè nou te konn pale pawòl la. Yo, pandan se tan w di sa, men, misye ka mouri, men. Ou konnen misye te malad, men. Men ou di a. Ah, misye te malad, misye ka mouri, men. Kwè nan bagay sa w di a, monchè. Oh. Ou pa fè nouvèl. Enben, ou menm ki te pran nouvèl ke l mouri. Non, nouvèl m fè a, menm, se nouvèl ke m nan bouda fanm lan. Ou wè sa m di w la, paske madanm misye anfòm anpil, men. Ou wè sa m ap di w la, men. So, fanm sa se nan men nou pou l ye. Ou konn sa m renmen nan Lady a, jwè? Yo, mouda Lady a, wòlè, se ou konn se mouda poul ki gen ze, jwè. Tèlman l mate. Wo, lòt, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti. Ou wè mwen, ant mwen menm avè w, nou gon jwèt nou pral jwe sa, pi fò pral kite pou lòt. E vre? Wi. Ebyen, nou pran nan pawòl nou. Mwen menm tou, jwè. Sa n ap fè? N ap mache pou nou wè. N ap mache pou nou wè. Nou pral pale pou nou wè. N ap pale pou nou wè. E fò nou fè tchèk a Lady a pou nou. Pa bat pou blaze m non, paske w sonje se blaze nou tay blaze patnè a, paske l pa gen maladi a vre non. E pa mouri misye, non, misye pa gen maladi a. So, si nou pral pale, tout nèg ap pale pou tèt li. Ou sa m di w la? Yo konn nan kisa menm m kwè mèt la. Nèg la se blòdè a blòdè a, son ti blòdè ki fre anpil misye. Misye fre, li fre. E nou menm nou pa fre? Nou fre, men ou konnen kòman bagay yo, nèg la e pa nou ye, nou pa dwe blaze nan sans sa. Non, nou fè bon nèg la pa la. Ebyen, nou konn kounye a, e sa w vle fè menm? Nou pral nan mouda fanm nan. E fò nou wè Lady a. Ah, ou wè m bo akò la? Maladi deyò. Yo, monchè, ou pa e chapo met nan tèt ou, sa pa moun ki gen kowona. Ba yase. Fanm nan kite m vre men. Fanm nan kite m vre, fanm nan kite m vre, malgre nèg yo vin bay tripotay sou mwen, li te gentan di m, menm si ta gen yon moun ki ta vin di l yon bagay mal de mwen, li p ap kite m. Kon a menm kite m, m pa konn sa pou m fè. Kisa m ap fè? M pa konn sa m fè non la. M ap oblije lage kò m pou m wè ki jan bagay yo ap pase, afè de kowonaviris sa. Fanm fè gason, gason fè fanm. Men, fanm nan te pwomèt mwen. Ban m chita la pou m wè. Pou m wè èske manzè p ap tounen vin chèche m. Konsa tou si l pa tounen chèche m, èske m p ap jwenn yon moun k ap vin bò kote m, k ap vin konseye m? So, m ap gade pou m wè. Sa k gen? Sa k gen? Kounye a kowonaviris nan lari, moun pa chita bò kote moun. Sa k gen? M tou deja nan pwoblèm mwen deja. Sa k gen? Kisa k gen ankò? Men nou serye. M fè nouvèl. Si m te gen, m pa ta janm pale ansanm avè w, epi tou, sa pa enterese m. M pa janm konn nan ki kontèks ke m enterese w, èske ou ka eksprime m, fè m konnen kisa, paske nan pwoblèm ke m ye a, m pa kwè ke ou ka ede m. E konsa tou, m pa konnen sa k pase. Mesye yo di m, ki pwoblèm ou genyen, m kwè ke m genyen. Ou kwè ke ou ka ede m? Si. Ok. Sa k ap pase m nan, se yon fanm ke m te genyen, pandan se tan ke m te gen fanm nan, li te pwomèt mwen. Menm si yon moun ta vin di l ke, piske gen kowonaviris la nan lari, menm si yon moun ta vin di l ke m gen kowonaviris, ke l p ap janm kite m. Jisteman, m te fè yon ti kanpe, m t ap pale ansanm avè l, defwa mesye t ap pase, piske mesye yo renmen m. M fè yon ti touse, epi menm kote a fanm nan vin kote m. So, m nan lari. So, m nan lari. Men kisa w panse? Sa w panse ke, nan ki kontèks ou ka ede m? Èske ou ka di m? Men, m la ansanm avè w. Kisa w vle fè? M renmen w. Ou kwè sa? Wi. Ou kwè ke w pa fè menm sa lòt dam nan te fè a? Ou kwè sa? Ay, cheri, so, pa gen pwoblèm. Kòmsi se konsa ke w vle. Konsa tou, m ka pwomèt ou tou. M ka pwomèt ou, menm si yon moun ta vin di yon bagay mal de ou tou. M pa ta kwè nan sa, so. Ok. Men pa gen pwoblèm, kòm kowonaviris la deyò epi m pa ka anbrase moun, si yo fè m santi ke piske w manifeste pou mwen, piske kowonaviris deyò, pa gen pwoblèm. Dakò? Dakò. Mèsi cheri. zonyon li kokobe. Sa m ap fè la? Ban m rele lamafya pou l ede m chèche mari m paske m pa ka kite mari m mouri. Alo. Sa k gen la zanmi pa m kòman w ye? A, ou konnen m la m poze. On ijan m gen pou w la wi baz. Men nou p ap ka pale anpil nan telefòn fè m wè m ap di. Kote m ap jwenn ou? A byen oke dakò. Dakò. Non mapouda gen menm. An rive sou ou. Dwèt mwen non menm. An rive sou ou cheri, yeah, yeah. Non, sa vle di non sista menm ki rele m la, paske mwen zanmi avè l depi lontan menn, ou pa konprann sa m di w non. M zanmi avè l depi lontan, genlè li rele m la, li si gen bagay m ap rive sou li la. Oh, ebyen n fè swit misye sòlda. Sa va. Li ye depi lontan baz. Epi sa pa bon pandan m kanpe ansanm avè mari m. Pandan m kanpe ansanm avè mari m epi yo di konsa m ap, yo parèt sou nou, yo di konsa, yo di konsa, oh e pa misye yo t ap chèche l oubyen kowonaviris. Kounye a la, men mari m nan tou ap pouse, men w konnen sa regrè m ke m gen, men m te pwomèt li nenpòt sa li gen m p ap kite l nan maladi. Alèz. Epi li tou vire. M ale. Lè apre, m ap fè tèt an travay, mari m pa gen anyen vre, genlè de ti vakabon yo. M pa konn dèyè ki yo te ye oubyen se renmen yo renmen m yo fè plan an. M vle mari m bak paske m pa ka dòmi lannwit, lajounen m pa ka manje anyen. Kounye a ou konnen, se baz pa m ou ye depi lontan, m rele w pou ban m ranfò. Pa gen cho ledi, m ap jere sa, pa gen cho. E ti vakabon yo tou, fò met nan men yo tou. Men sa k gen menm, kote yo ye menm? Nan ki blòk yo ye la? Non, n ap mache paske yo toujou nan liy nan la, n ap pran yo. Yo, sòlda vin ba nou yon fwa men. Gen rapid wi frè m. Ou prale men, ben nou vin sou yo men. Pa sèlman nan dominiken ke ya bloke, bloke tout kote jwè. Tout kote. Yo, an palan de sa men, Danilo fè yon bagay la m pa renmen sa l fè a menm. Sa misye fè? Misye, ou konnen misye gen yon orijinal ke l vle fè. Li vle ba pèp la kopi. M tande pèp la pale de sa, ou pa bezwen fotokopi nan men Danilo. Yo, pandan se tan n ap pale de Danilo la menm, ke gen fanm nan. Oh shit! Fanm nan menm, fò m fè atansyon avè w my nego. Non monchè, ou pa konn sa m gen. Mare mouchwa, mare mouchwa. Ou konn sa k pase mèt la? Kounye a fò m ta al lopital avè w, ou konn sa k gen? Yo fè yon pake rad la mèt la, yo voye rad yo pou mwen, men m gen rad mwen lakay la mèt. Yo, tèt mwen ap fè m mal anpil la wi men. Sa k pase? Kò m cho, kò m cho. Fò m ta al mennen w lopital, men fò w ta mare mouchwa nan bouch ou. Yo, kò m cho, kò m cho, kò m cho, kò m cho, fon jan pou mwen. Yo, m bon, m bon. Bon, enben, enben. Oh shit, sa k gen, mesye, sa k gen, sa k gen, sa k gen, sa k gen, brother, sa k gen? Oh, m pa konprann, pale pa mwen, pale pa mwen, non, non, pale pa mwen, jwè. Pale pa mwen, sa k gen, brother, pale pa mwen, Men sa gen avè l, G.